Nan mantalite nou menm Ayisyen, nou toujou di, fi pa koze avèk gason. Se mwen menm ki te deklare mari m ke mwen te renmen l. Wow! Se mwen ki t al koze ansanm avèk ou. Wow! Se mwen menm ki te aksepte w nan kondisyon mwen te jwenn ou an. Apre anpil pakou, kòm rekonpans, ou te chwazi mete dlo nan zye m. Piske maten an, ou kanpe devan lèsen, ou kanpe devan papa m dan lafwa avèk manman m dan lafwa. Ou di ou seche dlo nan zye m. Mwen dakò, mwen pase chifon e mwen flòch tout sa ou te fè m avèk Lespri Bondye ak yon kè sensè. Mwen padone w de tout sa ou te fè m. Lè mwen te jwenn ou legliz, mwen te jwenn ou antanke òm de Dye. Ou te vire do w, ou bay Bondye vag. E maten an, sa fè m fyè, paske w kanpe devan lèsen, ou kanpe devan le trône pou di ou dakò pou ou renonse ak tout vye tenten ou te fè deja yo, pou ou anbrase le pa, pou ou repran kwa ankò kote w te kite l la. Pa bliye vandredi a m te di w sa, ou kite Bondye nan wout, Bondye ap tann ou. E m te menm ale lwen pou m te di w, lè w vle retounen legliz, mwen menm m ap kanpe nan akèy la, paske m te gentan di w m ap kite akèy la poutèt ou menm. Pawòl sa m te di a, mwen anlve l dans le nom de Jésus. M ap rete anndan legliz, piske m ap rete anndan legliz, mwen rale w, mwen mete w anndan legliz paske m te pran w anndan legliz. Kounye a mwen renouvle lanmou m ansanm avèk ou. E mwen mande w padon pou tout sa mwen te fè w, mwen bliye le passé, m kite pase dèyè, paske pase li pase deja. Cheri maten an, devan papa m dan lafwa ak manman m, mwen renouvle angajman m pou ou. M p ap sere kò m pou ou ankò, m p ap ba w anbago ankò, paske. Fini non, fin pale, gen rès toujou. Paske dèfwa, se paske ou konn fè m fache ki fè m pa t janm konn kite w ale nan ti teren w lan lè w vle. Lè m ap gade m wè m pran yon moun anndan legliz, ou kite legliz. Sa te konn ban mwen anpil gwo kè. E dèfwa, e m mande Sentespri Bondye padon tou, dèfwa m te konn kouche ansanm avèk ou avèk repiyans, paske m te wè w kite Bondye, ou lage m pou kont mwen nan konba. Ò, ou konnen trè byen nan ki fanmi m sòti, fanmi m se yon fanmi de konba. Maten an. Ou wè bagay sa? Ah, ou gen je, ou gen je. Donk, kòm.